Depi lè w te fin ale a, dlo pa ka rete nan je, mwen pa ka dòmi nan nwit, se sèl a ou m ap panse, cheri mwen mande w padon. Hey, sa k gen la papa? Woy! Hey, m gentan te pare wi. Yo, ou tande? Hey, madanm ou menn. Èske madanm ou lakay ou? Madanm ou lakay ou la? Li la. Li pa t soti? Hey! Bon, bon m di w yon bagay sou madanm ou. Ban m ti bagay anvan. E pa te pa pran. Ban m ti manje anvan. Anvan m di w yon bagay. No, manje sa pa bon pou ou. Kisa k fè l pa bon? Hein? Sa k fè l pa bon? Vyann chat pito. Vyann chat? Wi. Mwen vyann sa m ap gade la, li pa sanble a vyann chat menm non. Vyann chat li ye menm. Yo, ban m di w, anvan, ban m manje anvan, anvan, sa m te wè sou madanm ou. Hein? Madanm ou. Vyann chat li ye menm. Sa pa vyann chat. Ok. Zo pwason sa mwen la. W ap fè se bouchòt la. Bouchòt. Oubyen swak. Oubyen, kouman yo di menm swak? Swak? Ya. Ki jan ou fè swak la? Bon, montre m. Swak! M ap ba w 6 kiyè, mwen. Li gen 10 kiyè la. M ap ba w 6. Sa, bon, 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 m di w kòmanse kounya. Tann se mwen k pou di w, wi. Tann, bon, kanpe la, kanpe la. Ale, kòmanse. Pa ale twò vit. Ya, yonn. Ou pa manje manje a non. Apèn nou sou yonn wi. De. Twa. Kat. Kote misye? Wè, wè kote misye mete? Retounen nan vi m, mande w padon pou tout sa m fè w yo. Mande w tanpri baby, retounen nan vi mwen. Te quiero mucho, dame.